Bonjou ti tayinos mwen yo! Wi, gen anpil fi ki kontan lè mennaj yo ou nèg yo gen fi lòt bò. Oswa pitit ak lòt fi, nèg ki pap sòti avè yo, jan de bagay konsa. Pa etone non zanmi m, m konnen ke ou se yonn nan yo, oubyen ou konnen yon fi konsa tou. M ap di w poukisa aprè jenerik lan. Humm fi sa yo toujou jwenn yon eskiz pou yo rete nan relasyon poupou sa yo. Premye eskiz. Li renmen m, men li pa konnen kijan pou li di m sa. Non, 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 li pa renmen w, li pa renmen w. Paske yon gason ki renmen yon fi, menm si li timid, l ap toujou jwenn yon mwayen pou li demontre w sa. Li swa li sòti avè w, li montre w ti tandrès, li ofri w ti kado, li pale de avni nou a de, gen anpil fason li ka demontre w ke li renmen w. Epi kite m di w, yon gason ki gen lòt fi sou w pa respekte w. Bon, kòm ou menm ou pa respekte tèt ou tou, li pa yon pwoblèm. Dezyèm eskiz, Se yon gason oubyen se yon nonm, y ap toujou fè sa, w ap toujou jwenn sa. Hum, matant ou yo, grann ou yo, manman w toujou di w ke yon gason ap gen lòt fi paske se konsa yo ye. Ou dwe sipòte e batay pou fwaye w. Ebyen kite m di w, yo bay tèt yo manti e yo ba tèt ou manti tou. Yon gason ki gen plizyè fi ou fanm oubyen fwaye pa merite ke yo rele l gason. On gason se moun ki kapab di non lè tantasyon an vini. Oubyen, si moun nan chite, li mande padon e li pa tounen fè menm bagay lan ankò. Oubyen twazyèm eskiz lan se, fanm yo vanyan, yo ka sipòte tout bagay. Wi, ou se yon fanm vanyan, fanm poto mitan. Ou peye lekòl ou, ou peye lekòl ti pitit ou, w al travay, ou peye lisans ou ak anpil lòt bagay. Donk, si nou byen gade, ou pa bezwen gason nan lavi w. E poutan, ou bezwen yon moun pou w pale, timoun yo bezwen yon papa. Ou se yon fi, ou gen bezwen pa w tou. Men di m, èske tout bagay sa yo merite tout soufrans ke w ap andire yo? Ou konnen, palè a te solid tou wi. Poutan, goudougoudou jete l. Katriyèm eskiz. Mwen rete paske timoun yo bezwen papa yo. Wi, mwen menm tou m di l nan twazyèm eskiz lan. Men se pa konsa. Timoun yo wè ke w ap kriye chak jou. Yo pa janm wè mesye a paske li nan plizyè kay. Si w gen yonn oubyen plizyè fi ke w ap leve, ki jan de fanm ou panse ke yo pral ye plita? Swa y ap fè menm jan avè w, oubyen pran mesye marye. Ou menm y ap panse ke tout gason se menm. Epi lè yo jwenn yon nonm, y ap annik fè pitit avè l e kite l. Yo p ap rete nan yon vrè relasyon vre paske y ap toujou pè. E lè sa a, w ap kriye anpil, men l ap twò ta, paske se ou menm k ap lakòz. Men, ou konnen ki sa ki pi gwo pwoblèm nan? Se paske ou pa respekte tèt ou e ou pa renmen tèt ou tou. On fi ki respekte tèt li, li p ap janm kite yon moun pran respè sa a. Se fi sa ki deside kijan yon moun dwe aji avè l. Si yon gason pa respekte l, enben, li mèt ale. Si w renmen tèt pa w plis ke w renmen nèg sa, ou t ap fè tèt ou kontan anpil, ou menm ak timoun ou yo t ap ere. Gade fi yo rele limenna yo oubyen lòt fi yo ki nan kafe yo. Nèg ou ap kouri dèyè yo tankou yon ti chen. Epi ou menm, li pa menm konnen si w egziste. Ou konn sa k fè sa? Ou konn sa k fè ke li pa ka kite yo? Paske fi sa yo, yo konnen valè yo. Yo konnen se lò ak dyaman yo ye, se rèn, se laprensès yo ye. Yo di non lè yo pa vle yon bagay. Yo p ap janm mete nèg la anvan. tèt yo e yo p ap janm mete nèg la anlè tèt yo. Yo fè nèg la mache. Men ou menm, ou rete la tankou yon mòp, pi mal pase yon sèpiyè. Li konnen ke li ka pèdi fi sa yo. Men ou menm, li konnen ke menm si li fin pase 8 jou deyò, pòt ou ap toujou louvri. Antouka, m kite nou la, si nou vle n a pran konsèy. Babay.